Kay la se 100 000 peso li ye chak mwa. 100 000 peso chak mwa, bil tou ladan l. Ou gen salon, ou gen kwizin nan, w ap ka itilize tout. Ok? Kisa w di? Wi. 100 000 peso chak mwa. Konsa l ye menm? Konsa l ye menm, m pa ka fè anyen ankò paske w ap tou peye bil la menm, se m ap tou peye bil. Pa gen pwoblèm. Ebyen, sa w ap fè, w ap antre pou w al gade l? Non, pa gen pwoblèm. Ann ale, m al montre w li. Sa se salon an, Loniz. Ou ka sèvi ladan l, ou ka fè sa w vle ladan l, ou ka envite moun, tout bagay, ok? Sa se salon an. Ya. Kounye a la m prale pou m al montre w kwizin nan, kote ke pou fè manje. Dakò? Ya, ann ale. Sa se kwizin nan, Loniz. Sa se kwizin nan, frijidè, tout bagay nèt ou ka sèvi, ou ka fè sa w vle. Bon, m panse ke e fi w yo ka gen kèk ti grenn afè w tou, e pa vre? Bon, pa gen pwoblèm. Sa e li menm pou fonksyone. Ann ale kounye a m pral montre w chanm espesyal kote w pral dòmi an, ke sa k fè m di w se 100 000 peso li a. Dakò? Avanse non, vini. Vini Loniz. Mèt antre wi. Wi. Sa se chanm nan. Sa se chanm nan. Sa se kabann ou, li gen tout afè l tout konplèt ou ranje ladan l, sa se plaka w, tout afè w nèt. Ou wè rezon k fè m di w se 100 000 peso li a, li byen ranje, byen nòmal. Li byen bèl wi. Ya, li byen bèl. M ka chita? Ou ka chita, dayè, ou deja, menm lè w poko peye, jan m wè w byen enterese a, se deja chanm. Wi. Enben. N ap soti pou n al fin negosye. Wouyy bay pitit mwen kale wi dèm la. Ann ale Nolise, nou pral fin negosye pou n konnen. Pase non Nolise, vin chita. Pou nou fin pale. Bon, m byen kontan wi paske m wè w byen enterese ansanm avèk kay la, m byen kontan sa. Kòm etan done ke w te di m konsa ke depi maten w t ap mache dèyè kay la w pa t ka jwenn kay bagay, se Salome ki voye w la, m panse ke ou grangou kanmenm, ou swaf dlo kanmenm, m ka ofri w yon bagay? Ou pa bezwen jennen. E fi a fi, ou pa bezwen jennen, dayè m konn kòman sistèm nan ye. Ebyen ok dakò. M pa gen anpil bagay non, m te fè yon ti spageti la. M pral retire enpe pou m ap vin avèk yon bagay pou bwè, dakò? Dakò, mete w alèz Lonise, ou deja lakay ou, ok? Se pa yon pwoblèm, m alèz. Dakò. Mesye, tout jan m pase m pa bon. Bon m konnen e diri a legim li te ye. Apa m tande espageti, m mouri. Pa gen pwoblèm. Men li wi Lonise. Mwen bezwen bagay mete w alèz, fè kòmsi se te avèk yon sè w ou te rankontre, dakò? Men pa gen pwoblèm non. Ou mèt degaje w cheri a. Ou mèt manje. Avan, bon, avan m manje, m ka di w yon ti bagay? Ou mèt di m wi. Bon, m se moun Plato Santral. Oh, ok, ok, se byen. E mwen te abite Pòtoprens. Bon, m te lekòl. Bon, je suis ancien élève du collège BT, je suis ancien élève du collège Marie-Jeanne. Ok, se byen, se byen. Wi, wi, m konn lekòl sa. M konn lekòl sa. Marie-Jeanne. Et après mon départ à Port-au-Prince, j'ai terminé mes études classiques au lycée des jeunes filles. Ok, ok, ok. Ok. C'est tout. C'est tout, dakò. Bon apeti, Lonise. Bon apeti. Pa tèlman renmen espageti non. Non, pa fè m wont, Lonise. Se mèt son kiyè fò pou pa fè m wont. Non, pa fè wont. Pa tèlman renmen espageti non. Si m te ka bwè yon ti dlo, sa t ap fè m byen. Enben, bwè ti dlo. Pa gen pwoblèm non. Pa fè m wont, te mèt son kiyè m panse w ta pran kanmenm. M p ap fè w wont. Pou dè rezon M ap goute sèlman. M pa tèlman renmen espageti. Espageti pa fè m byen menm. Degaje w, Lonis. Men ti kawotchou pito. Degaje w, Lonis. Pitit, depi avanyè mwen m ap krache wi. Men Lonis, ou gen M pa konn sa m genyen, depi avanyè m wè m ap krache. Men espageti a m pa ka manje. Si m te jwenn diri, diri avèk legim nan, li t ap fè m pi byen toujou. Degaje w, Lonis, degaje w. Kòm ou di w p ap pran anpil, ban m mete l la. Bon, m pa ka fòse w. Ebyen ok. Bon cheri, m p ap rete non. M byen renmen kay la, m p ap rete menm. Ah, ou p ap rete? M pral nan yon pwogram la, m p ap rete. Ebyen ok dakò m ap ret tann ou pou vin peye a. Pa gen pwoblèm, m ap rete. M p ap bay lòt moun li, m ap kite l pou ou. Dakò Lonis? Pitit mwen. Dakò. Ben Lonis ban m ouvri pou ou. Dakò? M ap ret tann ou. Bye bye Loni, ciao. Ciao Lonis. Hey! Mezanmi, m pa janm sezi konsa. Ou kwè sa se yon fanm? M pa konn wè fanm konn gen bab konsa. Li ka m vin pran nan masisi la non. Hey! Tèt chaje antoulèka, mwen m pa nan masisi, masisi p ap vin antre lakay mwen non. De tout fason m pa ta kwè tou e ta masisi. Mesye! Hey! Pa gon tout jan, tout jwèt m jwe m pa ka bon sou moun sa yo mesye. Gade kaka mesye. Mwen m panse e diri a legim m ap kouri pote boure. Poutan lè m gade m wè on kaka espageti e bay m pa vle wè. Tonnè boule m. Moun sa yo anraje vre.